Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo a. Non pa m se Menie TV. Jodi a, m pote yon nouvo trik pou nou sou WhatsApp, ki se kijan w ka konnen si yo pirate WhatsApp ou. Nan videyo avan, mwen te di w kòman ou ka pirate yon WhatsApp. Nou konnen depi gen pwoblèm, fòk gen solisyon. Menie TV pote solisyon pou nou jodi a. Ann ale avèk mwen sou ekran telefòn nou. Sa se ekran telefòn pa m nan, m pral chache aplikasyon WhatsApp. Ok, sa se tout aplikasyon ki sou telefòn mwen an. Sa se WhatsApp pa m nan, men ni. Si w ta vle WhatsApp pa w la vin konsa tou, ou mèt fè m konnen, m ap kite pou ou nan yon lòt videyo. Lè w rive sou WhatsApp, ou prale nan 3 ti pwen anlè a la, men ni. Lè w sot sou 3 ti pwen yo, l ap ba ou 8 opsyon sa yo. Mwen menm se WhatsApp GB m gen. WhatsApp Messenger a, l ap ba w 6 opsyon. Ok. Epi tou, w ap pran WhatsApp web. WhatsApp GB l ba w sa konsa. Lè l ba w sa konsa, sa vle di ke yo pran WhatsApp ou a, yo pirate l. Kounye a w ap annik klike sou déconnecter de tous les appareils. Lè w déconnecter de tous les appareils, kounye a l ap ba ou l konsa. Epi w ap di déconnecter. Epi l ap ba ou l konsa. Se konsa pou WhatsApp ou ye. Mezanmi, si nou renmen videyo a, pa ezite abòne avèk chanèl la, pataje videyo a, epi ban m yon like, epi kite yon kòmantè. Epi di m ki videyo nou ta renmen pou m travay pou nou. Epi m ap travay pou nou. M ap fè kè nou kontan. Pa bliye mezanmi abòne chanèl la epi ede m pataje videyo.